Joel. Oh, bonòm, sa k ap fèt la menm? Ah, poze, chita non menm, sa k pase menm? Ah, m pa tèlman renmen chita la non. Sa k sa menm? M pè deyò a. Kòman w fè pè a menm? M pè wi. M kwè m avè w konsa, m pè wi. Kòman w pè m nan? Sa k w pè m la menm? Non, mwen di men. Ou sanble a gang. Pa m kache sa o mwen. Mwen gen ti bras nan men kounya wi. Wi. Si pa m vin jwenn m avè w la, li ka fache. Sa ki ap fache a menm? Bon, m pa yon move moun, ou konnen m byen, ou avè m lontan menm. Li ka, li pa konnen w, e mwen k konnen w, li ka panse bandi w ye. Paske menm jan m y ap, m pa ka kite pa m pou ou. E li k leve m. Bon, ou pa wè m ki tanperaman bandi menm. Poukisa w di sa menm? Non, e pa mwen non, papa m, si l vin jwenn ou, paske. Non, menm ou menm tou ka defann ou di papa m pa bandi. Non, li p ap kwè paske misye se yon nèg ki tèt di l ye menn. Paske jan pa m ye a, tankou li se yon moun ki pè. Misye konn tande bal, misye anba kabann al kache. Paske misye ka pral sou la, l di, e mwen m ka fè konbinezon, m fè l touye w paske misye se konsa misye vin jwenn mwen la, misye ka tou pran malèt mwen l mete deyò fè m ale. Menm kote misye pa vle, kòman misye ye menm? Misye poze, misye te yon ba yon fyèv, fyèv la sot sou li. Ok, ok. Men m pa wè sa k fè moun yo pa vle wè m nan non men. M pa konnen menm. An Ayiti, depi w ap fè yon bagay moun nan pa renmen l sèlman menm. Wi. Li tou Wè nan peyi blan la, gen moun ka pil djed. Ayiti, bonjou ye frè m. Pa men konsa l ye menm, li pa vle wè moun. Ou pa gen anyen, se pou mwen ou pa gen anyen. Si pa m vin jwenn mwen la, l ka tou m pran malèt mwen deyò. Paske ka konsa m manyen zam etou m manti. Granmoun yo konplike deyò a la. Paske pa m konn pase la tou, si pa m pase la l wè w, wè mwen m avè w, misye ka mete m deyò paske m pa konprann jan misye ap fonksyone avè m menm. Ebyen si e konsa menm m pa rete menm, men non. Ebyen ok. M kontan wè w frè m. Oh! Ak gen menm. Poze. Sa k pase? M byen. Kon wè la, w al kot fanm? A ou konnen, ou konnen papa, ou konnen depi lontan m pa ba w blòdè mwen. Depi lontan. Gou pafen la, m gen pou m ba w nan pafen sa yi. E vre? Wi. Manti. Pafen po pouri. Wè jan m santi bon. Ou konn sa pou mwen. Hein? Ou santi bon vre menm. Wi. Ki ou achte pafen la menm? Manman! Konnen mwen mon papa. E pou sa ou pase men sou men konsa menm? Mwen renmen w. Mwen renmen w. Mwen renmen w. Yo, m pa p rete non menm, m pa p rete non pitit mwen. Ou konnen m pral kote, kote. Ou konnen mwen renmen w. M pral kote yon fanm la, m nan pral tande. Wi. Ebyen m gen gwo chans kaka, gade papa sa nan men l. Oh! An kraze l, santi kaka. Jan sa santi, nan dlo rigwèl misye pran sa wi. Manman! Manman! Oh, dat sa ti bab mete m kanpe la menm m poko janm wè ti bab vini. Sa k pase? Poukò l pa konn se la m t ap tann li, m pa konnen e m gen randevou avè l m poko m pa janm wè l. Jodi a fò m wè l menm. Oh! Non, ou pa bezwen vin di oh dat m kanpe ap tann ou la. Bonswa chérie. Bonswa. Kòman w ye? M byen, e ou menm? M anfòm wi. M pa janm wè w, ou pa janm rele m, ou pa janm fè anyen. Sa k pase? A ou konnen nou la, nou la, nou la n ap gade. Nou la, apre sa sa k pase menm? Ou bèl wi. A ou konnen, ou konnen, e depi lontan, depi lontan ou konnen, ou konn kijan m ye, ou konnen depi yon nèg santi bon m ye paske. Mwen depi lè m. Cheri m pran sant. Manman frenk. Manman! Manman! Ou menm ki gen sant sa? Ki sant wè m gen? Ki pafen men, a ki pafen w sèvi? Oh, mon blan m sèvi cheri. Oh, li santi. Jan m santi bon. Ou konn sant ou menm? Hein? Ou santi bon vre menm? Wi. Ki ou achte pafen la menm? Hein? Konnen mwen mon papa. E pou sa ou pase men sou mwen konsa menm? Mwen renmen w. Li santi. Li ou te pa kòmsi gen sant. Ou poko wè lè bagay lè po chadèk on ti jan on bagay. M pa santi non cheri. Li santi. E m santi vre.